m salye w, mwen fè l. Bonswa ou bonjou, tou depann de lè w ap koute oubyen w ap gade videyo a. So, m vin envite nou nan yon bèl casting k ap fèt jou k ap samdi 17 avril la, k ap fèt Taba 48 nan Le Tamarin. M ap envite w an foul pou vin patisipe ansanm avèk nou, paske se ap yon bèl pwojè k ap titre Dyab Rasyal. Ap gen anpil entèvenan ladan l, tankou Konpè Bòzò, Antoine Jameson, epi Master Will. Li pa chè non, sèlman 1000 goud ayisyen. Bon, pa gen 1000 goud aletranje, pou m pa fè pleonasm. Ou gentan wè kiyès deja, se nèg ye a. So, m ap tann nou an foul. Vini. W a rele nan nimewo sa oubyen ekri k ap pase anba ekran an. Epi, w ap konn plis enfòmasyon. N ap pran timoun de 10 an jiska X. N ap tann ou. Ou pa ka reyalize rèv ou nan kabann. Epi siksè fèt pou moun k ap travay. Avanse, chofè! On nèg nan pwoblèm konsa ou vin mennen l pran bagay nan men l epi konsa w ap mache avè l. Ou te sipoze gentan wè m wi. Non papa, ou konnen, li pa abitye podyab. Padone l papa. Pwoblèm m wè kouzen w sa genyen. Papa, e misye se kouzen m. Jan w konnen l deja. Misye se yon ti jèn k ap mal viv papa. Bagay yo pa bon nan men l ditou papa. Sa yo fin pale, bon w konn kiyès e premye fwa w vin isi a? Papa, se paske m konnen li ka jwenn tout sa l gen bezwen isi a ki fè m chwazi mennen l devan w papa. Wi. Monchè, Jèn ti gason sa a se yon jèn ti gason ki t ap travay nan bank. Non, tout bagay yo nan men papa deja. Li t ap travay nan bank. Men, yo vin revoke misye. Wi, papa. Anpil moun ap mete moun andan, misye vin, yo vin revoke misye. Sa vle di misye vin ap mal vire. Men jodi a la, wè, e dènye jou pou misye al reviv tout sa l te konn ap viv yo. E vin pi bon menm. Ebyen oke papa, pa gen pwoblèm. M ap kite l nan men w. W a fin pale ansanm avè l. M ale papa. Degaje w. Ok papa. Kouzen w ale kite m. Non, ou mèt rete. Ah monchè, kay se pou ou. Kay la se pou ou kounye a. Ok. Enben tann mwen, tann mwen, tann mwen kouzen. W ap travay ou menm. Monchè, ou konn sa k pase? Yo kòmanse pap mache sou lòd. Tann dat m chita la, m pa janm ko wè yo. Yo kòmanse pati pou yon premye kontravansyon. Lè yo vini, m ap pale avè yo. Yo, sa k gen la menm? Dat ou mete m nan baz la, m chita m ap tann nou, m poko wè nou. Sa vle di pou granm maten sa, nou fèk, s on reyinyon m fèk ap kòmanse nou gentan ap ban m ratman konsa. Bon, e lè m nou antre nan vif bagay la, sa n ap fè? A, pa gen padonab pou w la a non frè. Wè lè w vini, m rezève yon grenn bal pou ou. Epi wa pa vini paske m konn baz ou. M konn kote w baze. M pap fè w pè non frè. Epi w pale twòp la, m ap tann ou rapid vit. Monchè pitit gason m, paske paske fanmi w rasis ki fè w kote w ye. Paske w gon frè w k ap byen pase. Ou gon frè w k ap byen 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 pase. A men byen ap byen pase an, se isi an l te soti. Se mwen ki te ba li tout bagay. Menm jou a misye ap byen pase an, ou pral pi byen pase ke misye. E misye gen ekriman pou pote isi. Atansyon! Atansyon! Bagay yo pa gen konsekans. Si m fin ba w tout sa m gen pou m ba ou, w al mal jere, ou va vini ak konsekans, e ou pral peye konsekans kanmenm. Wi, wi papa, kouzen Joy te di m tout bagay. Monchè, ou konn sa w ap fè? Kote kouzen Joy te pase avè w la? Ou wè lè w ap monte ti mòn nan? Pran yon pye kalbas la. Bonswa, bòs mwen. Bonswa. Mwen pa mwen dòmi, sa w gen la? M pa ka pa dòmi non. Pou dat nou fè m chita la, se mwen ki bòs la oubyen nou menm ki bòs la? Ou konnen depi lari a pa bon, chaje blokis, ou konn sa wi. Ki fòkin de lari pa bon sa w ap pale? Ou poko met lajan nan men m, ou poko ka pran moto, ou poko met lajan nan men m. M son moun nan baz la, ou kòmanse kòmsi m pral plis kenbe w. Ou gentan met afè lajan fiks. E m te di w sa deja, si w pa kapab, se pou tou di m non. Pa di m pa kapab non, m ka jere l. M konnen w pa gen lajan, men se afè lajan an kòmsi ki pli, ki kòmsi m bezwen moun ki pou al chèche. Men m pa kwè pou ki rezon w ap pale m de lajan la, w pa ka tann. Se jan w pale a wi. Kòman nou ye la mesye dam? Bòs mwen. Anfòm wi. E m pa konprann kòman w t ap pale avè m nan telefòn nan non. E pa kesyon pa konprann non. Wè si zam mwen te sou mwen la, m t ap fout yon bal nan pye w. Ebyen di m ou bezwen fè rekritman pou moun pou tire moun monchè. W ap mande men nou bay konsa men kòmsi ou di m w ap antre pou yon bagay epi kòmsi w ap pale avè m konsa. L pa ka konsa monchè. Ok, ban m di w. Kòm se pa sa nou vin jere jounen jodi a la, m vin jere sa m gen pou m jere a fò m jere. Jodi a m Sa vle di e la, e la, e la y ap vin ba w enfòmasyon di sa k gen la. Tout sa k genyen la nan la e la l ap pase. E dayè m ta renmen konnen on moun, m fin pale on pawòl li pa li soti la, l al soti deyò, on bal nan tèt. Gon pye zoranj la, pa vre? Wi, m te wè. Ok. W ap pran 3 fèy zoranj. 3 fèy kalbas. Mete yo nan kivèt lè w rive lakay ou. Oubyen si w ap fè l demen si Dye vle. Mete m nan kivèt a midi byen anba solèy la. Apre sa tout pwoblèm ou rezoud. Ok papa. Ou wè pandan ou prale la, ou ka fè yon ti gade dèyè. Men depi lè ou fin pran fèy la, pa gade dèyè. Jis ou rive lakay ou. A kondisyon, gaye la, mouri la. Wi papa, wi, wi, wi. Tout bagay kòrèk. Pou m byen di w isi a e san nou bwè. Lè w di m sa papa, nenpòt sa. San tankou w. Ok papa, m ap, wi, m ap jere sa. Ou mèt ale degaje w. Tout bagay yo nan men w kounye a. A bon ok papa. Bye bye. M mèt ale? Ou mèt ale. Ou wè kijan m pase la? Ou wè kijan w fè kenken nan zòn nan? Ay di m vini la avè w baz, e pou kraze yo ban mwen. Ou konprann sa m di w lan? Wi man. Paske sa n te fè deja k te mete nou nan mawon an sa poko anyen baz. Se kounya m pral manje mwen. Kounya monchè. Epi nou pa nan bagay kòmsi bagay fanm la non men. Met gason sou ou, lè w jwenn yo pou ba yo bon tap baz. Paske ou frekan anpil nan zòn nan. Alèz. Ou konprann sa m di w lan? Prè wi man. Èske w prè pou tout bagay? Oh oh! Epi e pa dat m ap tann malpwòpte sa yo la, ou wè yo poko vini. Ou wè ti kote sa la w ap gade a? Nou p ap gen kote pou n met yo. E tou, nou p ap la ankò men nou pral chèche yon lòt andwa. Ou konprann? Sa vle di, n ap gen plis moun. M fè l la alatandan pou m wè si nou t ap vini. E lapwochèn fwa nou fè tenten sa ankò, pa janm komèt erè sa ankò. Se nou k pou vin tann mwen. M pa gen dwa pou se mwen k ap tann nou. Epi, nou mèt ale. Si m prale? Wi. Lè m bezwen nou, m ap rele nou. Bye bòs, bye bòs. Sa pase byen. Mesye, m pa nan malpwòpte sa avè nou mesye. Ah bon sa e pa fòt nou monchè, on kout koton patnè m te pase. Kòman e pa fòt nou an? Dat m chita a nèg la la, dat m chita a nèg la on bon jènjan konsa m mennen ba nou, m chita a nèg la la depi tann dat sa nou pa janm parèt mesye. Ah bon, e misye ki te fè m mizè menn. Ki bagay mizè sa? Rekritman n ap fè toujou? Misye t ansanm avè m epi m tou di l ann pase bay on bri avè m epi pou n rejwenn nou bòs la. Mesye m pa nan malpwòpte sa avè nou non mesye. Ah bòs la, pa gaspiye kòlè w monchè, kite sa. Ah ou ka konprann bòs la. M rakonte w kijan bagay la te ye deja. Aprè sa m t ap vini. M pa konn fè sa deja monchè. Enben oke. Keke, men Dave. Dave men Keke. Ay di jodi an la, m prezante w yon bèl jwè. Ay menm Ah misye nan mouvman? Yeah, misye nan mouvman. Ay menm nèg. Yeah. Oh shit! Patnè, patnè. E frè wi! Ban m di w. Wè, pa gen jwèt nan bagay sa. Kareman, m gentan di w e frè m. Èske misye rakonte w istwa yo? Oh oh. M gentan konn tout bagay. Sa vle di patnè m? E poze non ti mesye. Flax. Men Keke. Bon sa k genyen menm, mwen m toujou pase an premye mwen menm nan mouvman. Tèt frèt, tèt frèt. M pa konn dèyè non papa. Tèt frèt, m gentan di w tèt frèt. M pa gwo nèg, m pa sanvan bagay pou m ka jwenn sa m ap jwenn nan men. Timoun pa rantre nan medam patnè. Paske wè, pou m byen di w, gon dènye ti manman patnè. Dènye misyon nou ranpli frè. Dènye misyon nou ranpli. Mesye m pa nan tout bagay sa avè nou non, m poko di nou esplike nèg la m gentan wè n ap pale ki bagay ti manman. Ah bon, sa w toujou fè m wont non. Kou a te bon wi mesye. Kou a te bon menn. Mesye silans, ban m di nou yon pawòl. Non misye ma a misye m ap pale. Ey, de nèg sa yo m prezante w la, yo poko fini non. Ay di m prezante w de toujou, si toutfwa w ta gen yon pwoblèm nan lari an, epi pou nèg sa yo sove w. Ou konprann sa m di w lan? Non, misye ap gen kouvèti, misye sa regle. Konprann, konprann. Ou konprann wi? Oh a monchè. Alèz. Sa vle di, de nèg sa yo la, e nou pral fonksyone ansanm. Deja prè baz. Ou gentan wè sa non monchè. Alèz. Apati de jodi a nèg sa yo e frè w ye. Epi depi w nan baz nou patnè yo ouvè kò yo ouvè kò w. Frè de tou lè tan. Ok mesi. Ala sa mennen zonbi la men. Kot frè a k te la menm? la. Kounye a w vin a fantom sou nou la menm. Gyèt, genlè misye gen kou m pa konn bagay sa non menn. Ah wap mennen zonbi la bòs la. Shit! Sa kap pase la? Map retire kòm la wi mwen. E sa n te wè menn, jan w tap pale avè nou talè pa konsa menn espri w fè. Shit! Wap mennen enkoni. Mesye, mesye, mesye poze, poze. Sak genyen? Bon misye te la. Sak pase? Kote w te gentan fè la baz? Se yon pipi k kenbe m menn, m gentan al jete l la. Wi, wi yon pipi k kenbe misye. Li gentan, li gentan al pipi. An sa vle di misye leve la nou pa wè. A bon fistre. E wè n pa wè mesye. A bon se monchè, e bon fistre men. Ou konnen m gen bagay sou mwen? Misye leve la nou pa wè. Ou wè m pa gen anyen monchè kounya misye. Nou pa wè nèg la mesye. Poze nou. Fò w pridan tou wi bòs la moun wap chwazi. Kòman pridan? Fò w pridan. Ou pa ou pa wè lè nèg la leve la l al pipi an menn. Ok ou gen M pat twò ap gade tou, m pat veyatif. Kòm m pa tap gade, kòm m pa tap gade. Wi men ann pale de bagay la menn. Kòman krèy la fèt? Non, sa vle di nou poko prè pou krèy la paske m poko prezante w tout moun yo. Deja m te di w konsa, gon ti tonton kout. Misye e li kraze Lady an pi mal baz. Tchouko ou tap di m nan? M te gentan di w non l deja? Non ou tap pale m de Tchouko yon bagay konsa m pa konn m pa sonje. Yeah Tchouko. Misye yon ti tonton kout. Wè nèg sa? Gon jan Lady an kenbe mikwo l pou l ap depale patnè m. Sa regle, sa se kach. M pa kache di w misye se mèt. Misye se mèt. Misye nòmal. Misye nòmal. Oh, kote w pral la? Kote w sot la? Rete. Ou pa wè lè m soti an? Kòman m pa wè lè w soti? Kounye a, m soti m kite w lakay la kounye a m kwaze avè w nan lari. Kilè w soti? Rete. Apa tèt mouche a cho mezanmi. Tèt mwen cho? Kòman kilè m soti a? M mande w kilè w soti paske m soti m kite w lakay la. M pa soti lontan non. Soti lontan? Ou pa sòti lontan. On leson m ba w. Ou t ap veye kilè m ap sòti pou m sòti? Oh oh! M soti an kachèt kounya, m pa granmoun Donaldo. Ou granmoun, m konnen w granmoun wi. Si te pou granmoun. Depi kilè m te konn sòti an kachèt? M pa wè w m ap kouri al regle yon bagay mwen. Kote w pral la? Ou poko ap tounen? Kote yon moun m ap rive dèyè? Eben m pa la non demen si Dye vle m ap sòti wi. Poko, ou pa de, ou pa t konnen w t ap sòti demen si Dye vle? Ou pa t konnen w t ap sòti demen si Dye vle? E kounya m pare? Kounya w pare. Desizyon an se kounya w resevwa yon apèl ou konnen w ap sòti demen si Dye vle. Kote w prale? Ki apèl sa a? Achte m pral achte wi. Achte w pral achte? Sa vle di ou pral achte, se rete w rete konsa, m pa la non, m ap sòti demen si Dye vle. Èske w pa konnen se lè kòb mwen kont pou m tounen al achte? Lè kòb ou kont pou w tounen al achte? Lè kòb ou kont pou tounen al achte. Enben si w pa vle m fè komès sa ankò di m sa. Kòman m pa vle kite w fè komès sa? Oh, enben e sa pou m di w, m pa ka di w m pral achte kounya, al achte a gen diskisyon ladan l tou? Konpran. Cheri, m konnen bagay yo difisil se vre, men se pa e pa paske e ou vin gen tout otonomi finansyè sa epi pou w ap trete m konsa. Ok, kòman m trete w la menm? M di w m pral achte demen. Cheri, mwen te lakay la avèk ou. Mwen te lakay la avèk ou. Ebyen, se paske m pa vle di w sa ta ki fè m di w sa nan wout lan la wi, e lakay la w tande m te ka di lè w antre m a di w sa. Ou fè bagay yo fò ta di. M sot nan lari a la m wè m ka ale demen, m ap pwofite ale. Ou ka ale demen. Ou ka ale demen. M konprann ou. On sèl bagay ki fè w ap reyaji konsa. Se yon sèl bagay. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Sa nou ap repete konsa la? Sa ap fini. Sa ap fini. M al dòmi al fè wout mwen tande. Sa ap fini. Ou annik rete konsa, ou pap la, w ap sòti. Lavi. Wè men, Si lady sa m ta kontan rejwenn li ankò. Bagay la rete se. Bannann dòsbòt. Oula, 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 oula. Oula, oula, monchè. Fi a te dous mwen, fi a te dous. Gon jan ba l on ti tap ou tande. Bannann po ban. Oh shit. M t ap gentan di l ou te di m pa bay istwa. M t ap gentan di l. Poze w, poze w. Ay di e misye la, nou pral, kòm ou gentan konn mouvman deja, nou pa bezwen fè w. Depi nou vini a ou lady, ou gentan konn ki fason pou kraze l. M konn tout bagay. Ou tou wè misye se yon bèl jwè li ye menn. M konn tout bagay. Ou tou wè sa menn. M ap jere bagay yo klè. Alèz. Mesye nou pap di nèg la anyen ankò? Bon, enben sa pou m te di an, m di l deja wi menn, paske m te di misye timoun pa rantre nan jandam, ou wè jan m di w lan, si w la ou la, sèlman modòd lan pa trayi baz epi tout ti betchi nan zòn nan menn pou nou l ye. Alèz. Bay misye prensip yo, ba li, ba li. Anplis tou, si frè a pa yon bann, vin a sos pa w. Tonnè boule m devan Letènèl. Tou macha pa w bay. Sa se kach. Paske wè se pou pa yon bann yo fout on kalòt patnè m pa p remèt li pou ou non. Paske ou nan pa di misye la tou wi. Fò di misye pami nou la pa gen trèt wi. M di l sa wi, pa trayi baz. M di l sa oh. M pa t ap fè erè sa monchè. M di misye sa wi. Pa gen trayi non. Menm monchè. Pa gen trayi non. Bay trayi a retire l nan tèt nou. M wè w pa t ap reponn, pa gen trayi non patnè. Frè a, kòman nou ye la? Oh, m trè byen. Sa fè kèk jou la nou pa wè non. Ah, ou konnen. Bon Chanel, ou sot anndan la, ou sot priye anndan la, ou sot priye avè yon sè legliz oubyen yon frè legliz? Priye? Sèlman yon moun la. Bon, kòman ou di priyè konsa baz? Ah, sèlman yon moun la ki gon kòb li ban mwen, l ap pede priye m li ban m, li ban mwen. Ah, ou konnen, lavi a se yon vi konsa l ye, dèfwa moun nan konn anvi ba ou l, li pa ka jwenn li pou l ba ou l. Men, antouka, si w ap ede l priye pou l kapab jwenn kòb la. Se konsa. Lè l vini, m petèt li ban mwen l. Bon, se konsa. Ki kote ou panse ou kapab jwenn pi bon repo a? Pase ou di apriyè. M panse se nan lapriyè l ye. An pasan pas. M toujou ap rele w pas, se paske mwen toujou wè w ansanm avèk pastè. Ou konnen, aple a, aple a, li vini, ou menm ou gen dwa pa wè sa, se Bondye ki fè l. Depi w wè m ap rele w pastè konsa, gon misyon kanmenm. M pral aple. Se yon bagay mwen vle pale avèk ou, pase ou toujou ansanm avèk frè Fegens, pastè Fegens, ou toujou ansanm avèk li. Mwen gon bagay mwen vle pataje avèk ou, m pa konnen kijan w pral konsevwa sa. Alèz, mwen pale. Frè m, m twouve m nan yon sitiyasyon aktyèlman la, mwen vrèman domine. Sa vrèman ban m pwoblèm, paske mwen gen yon moun nan vi m, mwen gade m wè bagay yo ap miltipliye. Madanm mwen, bagay yo ap miltipliye, mwen santi mwen pa ka konprann sa k ap travèse a. Jan evolisyon ap fèt la, paske toudenkou mwen gade mwen wè lajan ap miltipliye anndan kay la, mèb ap chanje, tout bagay chanje nèt anndan, mwen pa konn kote kòb sa yo sòti. Antanke frè legliz, m panse ou gon ide, ou gon konsèy ou te ka ban m, pase dènyè fwa mwen pale avèk madanm mwen, pase li pa t twò pataje bagay yo ansanm avèk mwen, epi dènyè fwa mwen pale avèk li, nan pale, nan pale, nan pale, li di yon bagay ki fè m mal, li di yon bagay ki vrèman deranje m, m pa ka konprann. M al kote pastè Fegens, m al kote pastè, mwen pale avèk li, li ban m dè konsèy, li ban m dè referans biblik pou m kapab rekonfòte m, men malgre sa mwen poko twò fin klè, pase mwen vle tande avi w, pwendvi w, kijan w ka konprann sa, ki konsèy ou kapab ban m, pase li di m konsa si m bezwen konnen kote bagay yo sòti, eseye limen yon balèn, eseye limen yon balèn anba, e mwen menm m ap trè trè mal pase nan moman, lè m di mal pase vi avèk madanm mwen, sa l te gen nan men l, epi kounya m gade toudenkou li siperyè de mwen menm. Te gon epòk se te nou menm ki te konn kolekte ansanm pou n avanse, men kounya hey! Mwen vin parèt vrèman raz devan l, epi li vin pa twò respekte m, li sanse di m sa l vle, sa l vle pito, lè m ap pale avè l li trete m tankou yon timoun. An ou menm antanke yon frè legliz, m adrese w se jis pou ankouraje m, pase nan moman m vle chanje, chanje davi, pase m vle madanm mwen konsevwa m yon lòt jan, fòk mwen gen bagay nan men m pou m fonksyone. Ede m. Ok, e avan tou m ap felisite w, paske w fè chwa de mwen pou m kapab ba w yon konsèy. E premye bagay m ap di w, fi depi w wè se yo k ap antre lajan nan kay la, yo prèske pa ba w respè ankò. Men ou menm antanke gason, pa bliye e pantalon w genyen, fòk ou toujou mete w dyanm. Bon, ou ka toujou pale ansanm avè l. Pale ansanm avè l, men, e kisa w fè kòm aktivite? Pa panse sa mal non. Bon, m kapab di, nou te konn konekte ansanm epòk madanm mwen te konn sòti, al bagay, m al ouvè pou li, Tout sa n fè nou, nou fè l ansanm. Lè l ap vann, mwen vann pou li. Lè l pa la, m jere bebe, m jere kay la. Men tout sa l te konn fè yo, se te minimòm mwen te genyen an m te ba li l, epi l te travay, li te fè l miltipliye. Men toudenkou mwen wè bagay yo chanje. M kapab di aktyèlman la, m pa gen yon bagay serye mwen sanse ap regle. Ou gen timoun? Mwen gen yon timoun. Ok. M pral di w yon bagay ki trè enpòtan. E si m pa di w sa, se yon mal. Ou konn sa li ta vle fè la? Li pral vle kòmsi e ou pral ret nan kay la, fè manje pou bebe, benyen bebe, tata, netwaye l. Sa sèlman li pap ba w okenn respè. M panse sa pa yon pwoblèm, se lanmou, men li sipoze gen yon respè. Enben se la, se la. Depi fi a gentan e li menm k ap pote lajan nan kay la, tout bagay, li pap ba w respè. Men, sa m ta di w, tout sa w ap fè, fò w gen lajan. Ou pa ta renmen gen lajan? Non, si se pou lajan, m vle gen lajan nan kondisyon ki onèt yo. Ok. Tout mwayen, depi se travay pou gen kòb, mwen m prè. Mwen menm, frè Mackenson k ap pale avè w la la, levanjil la pa fèt san lajan. Non, levanjil pa fèt san lajan. Men, Bondye di latè e tout sa ki ladan l se pou nou. Ok. Si yo se pou nou, sè ke gen mwayen pou nou kapab jwenn epi pou nou fonksyone. Fonksyone. Ok. Monchè, msye, ou te pale m yon bagay de balèn, se pa vre? Wi. Monchè, fò w met kò w deyò wi. Met kò m deyò, kòman met kò m deyò? Lè m met kò w deyò a. Non, m wè ou pale m de met kò m deyò, ou anvan w di m sa ou fè referans avèk balèn. Non, si te gen balèn, e paske li pa ba w respè e ki fè l fè sa, kounye a fò w met kò w deyò pou gen lajan, pou l pa pran otorite sou ou ankò. Lè m di fò w met kò w deyò a, e pa pou al vòlò bagay moun, e pa pou al touye moun non, fè sa k pa bon non. Ou menm antanke yon frè legliz, w ap di m met kò m deyò. Met kò m deyò a, sa vle di kisa? Deja pou yonn se travay pou m travay pou m gen kòb. Enben pou w travay pou w gen kòb, e pa deyò ou met kò w? M konnen, m konnen. Ou pa ka ret anndan kay anba kabann ou pou fè kòb. Se deyò pou met kò w. M santi li gen yon malis kache, li gen yon bagay, li gen yon fasèt ki kache ladan l. Ok, ok. Kounye a, eksplike m. Non, m pa konprann vrè tèm nan, mete kò deyò a. Bon fè w konprann. Mwen menm m ap di w jounen jodi a la. M te kwaze ak pastè. Pastè te mete yon ti bagay nan men m. Si m te retounen lakay mwen, li t ap ban mwen l. E paske m met kò m deyò, ki fè m kwaze avè l, li jere m. Antouka, m dakò, m konprann ou. Men, frè m, bagay sa tèlman ap ban m pwoblèm. Genlè fòk mwen chache yon bagay pou m fè, wi. Fòk mwen twouve yon solisyon. Men se sa, ou mete kò w deyò epi tout bagay ap nòmal. Bagay mete deyò a gen bon pwoblèm. Tankou mwen menm. Pito m ale, ban m ale. Ah ok. Mwen menm tou e deyò m ap met kò m la, m ba yo kote m gen yon ti bagay pou m ka manje pase m ta pou byen pran bagay la. Enben ok. Depi sou stil misye ou gentan wè son nèg ki pa ka trayi. Non bro, m deja wè sa monchè, misye on resan li, on resan li. Li sanble on resan li ye, bon jèn jan. Ah ou konn bagay yo monchè. Ah ou pral gen bagay nan men w wi frè m. Tèt frèt, arete.